amours, kòman nou ye? Se zanmi pa w Maken. Se zanmi pa w Rosie ki antre yon nouvo videyo sou chanèl nou an ki se Rosie and Maken. Jodi an nou vini avèk yon nouvo challenge pou ou menm k ap gade nou. Nou di mèsi avèk tout moun ki abòne, a tout ansyen abòne nou yo, e a tout moun ki pral pataje videyo sa a pou yon zanmi, yon fanmi kapab wè l e pou yo kapab abòne. Nou deja di nou mèsi dèske nou deja fè l pou nou. Ou menm ki gen zanmi w, fanmi w, pa neglije pataje videyo nou yo, abòne chanèl la, kite yon ti kòmantè pou nou, kisa w renmen, kisa w pa renmen. Nou pap gen pwoblèm ak ni sa w renmen, ni sa w pa renmen, paske fò nou konn sa w renmen ak sa w pa renmen. Pou nou kapab fè l pou ou. Fè l pou ou e satisfè w nan sans ou bezwen an. Ok. Jodi an challenge sa nou pote pou ou an, mwen pral poze Rosie kèk ti kesyon, kisa l renmen avèk kisa li pa renmen. Ou pral wè kisa Rosie renmen avèk kisa l pa renmen. Mwen menm, mwen pral poze Maken kèlke kesyon, kesyon sa yo, kisa. Kesyon sa yo, yo pa limite m pral poze Maken nan ant sa l renmen ak sa l pa renmen. Tout jan de kesyon. Kesyon yo pa limite, l ap gen tout jan de kesyon ladan. Nou pral pati. Ou menm ki deja ap gade nou, nou deja di w. Mèsi. Bon, premye kesyon mwen gen pou Rosie, kisa Rosie pi renmen? Plaj answa pisin? Mwen pi renmen plaj. Pou ki rezon mwen pi renmen plaj paske mwen renmen benyen nan gwo dlo. Mwen renmen ouvri kò mwen, mwen renmen benyen nan gwo dlo pou m ka naje paske m renmen naje. Se poutèt sa mwen renmen plaj. Premye kesyon mwen gen pou Maken zanmi m yo, èske w poko janm pran kanè pou pa fè mwayèn pou sere l? M poko janm fè sa paske m toujou fè mwayèn. M toujou fè mwayèn. M pa t fò men m te ka degaje m. Dezyèm kesyon mwen gen pou Rosie, ji oubyen dlo, sa w pi renmen? Bon, mwen pi renmen dlo. Rezon ki fè m pi renmen dlo, aprè m fin manje, mwen souvan jwenn dlo a, si m pa jwenn ji a, m pa ka bay gwo manti sa pou m di se ji m plis prefere, paske pi bon ji mwen mwen menm se dlo. Vwala. Dezyèm kesyon mwen gen pou Maken, ou poko janm fè lanmou avèk zanmi w? M poko janm fè sa paske tout zanmi m yo m toujou respekte yo, yo toujou respekte m, nou toujou gon limit. Ok, twazyèm kesyon mwen gen pou Rosie, kisa Rosie pi renmen, chokola oubyen kafe? Mwen pi renmen kafe. Pou ki rezon mwen pi renmen kafe, chokola gen twòp grès. Twazyèm kesyon mwen gen pou Maken, èske w poko janm pran lajan manman w san ke w pa di l sa? M pa janm, m toujou, bon, m toujou konn pran lajan manman m, men li toujou konnen se mwen k pran yo, dèske li, lè l mande m si m retire lajan, m toujou di l, mwen retire lajan an, men sa m fè avè l, men sa m fè avè l. Wi. Katriyèm kesyon mwen gen pou Rosie, ki vil Ayiti ou pi renmen? Jakmèl oswa Gonayiv? Ayy! Bon, daprè rezon m ap di Gonayiv. Rezon an se Gonayiv mwen fè tout tan m, se la m leve, se la m fè tout tan m, Gonayiv. Ou pa pa konn Jakmèl. Ayayay. Katriyèm kesyon mwen gen pou Maken. Rosie avèk ex ou kiyès ou pi renmen? Ah Rosie! Rosie ki nan vi m, Rosie ki konn tout sa m ap fè, e Rosie ki ban m tout plezi ke m vle, e avèk Rosie m santi m byen. M ap tande w, m fini. Senkyèm kesyon mwen gen pou Rosie, kisa Rosie te pi renmen? Marinad answa pate? Ah! M pap ba w manti, mwen renmen boul grès mwen anpil avèk ti sòs aran. Ou menm ki te lekòl, sa m ap di a ou konnen l, e depi w pase, ou menm ki lekòl, sa m ap di a ou konnen l, ti boul grès ou. Lè w al a ti 5 goud la, lekòl la, ou pran yon 5 boul grès, ou pi renmen l ke yon pate. Yon sèl pate ou kenbe nan men w, 5 lan pi bon. Senkyèm kesyon mwen gen pou maten an, ou poko janm fè sa, w ap chache bwòs dan w. Ou pa wè l, ou pran bwòs manman w bwose? Mwen poko janm fè sa paske manman m toujou gen bwòs pa l e mwen menm tou m toujou gen bwòs pa m. Ok. Sizyèm kesyon mwen gen pou Rosie, kisa Rosie pi renmen? Fè l sou kabann answa fè l sou sofa? M prefere kabann. Sizyèm. Kisa, poukisa ou prefere kabann? M pa bezwen di, ou pa t poze m kesyon lan byen tou. Menm ou menm ou pa t poze m kesyon lan. Kisa Rosie pi renmen? Fè l sou kabann oswa fè l sou sofa? M prefere kabann. Poukisa kabann? Ou pa ka mande m poukisa kabann ankò? Ou pa poze m 4 kesyon. Poukisa kabann? Ah, ou pa poze m 5 kesyon la. Ou pa poze m 5 kesyon. Ok. Sizyèm kesyon mwen genyen pou ou Maken. Rosie poko janm kraze telefòn nan men w? Wi. M panse sa rive 2 fwa. Ok. Ok. Setyèm kesyon mwen gen pou Rosie. Sa w pi renmen? Fè foto oswa fè videyo? Mwen pi renmen fè foto. Sa k fè sa? Rezon pou yon lòt mwen pi renmen fè foto paske si m mete rad sou mwen, mwen toujou vle fè foto. Videyo a, li pa fasil. Setyèm kesyon mwen gen pou Maken, kout pantalon ou pantalon long, kisa w pi renmen? Pantalon long. Paske pantalon long m santi m byen, m santi m byen e m santi m nòmal. Uityèm kesyon mwen gen pou Rosie, kisa w pi renmen? Mizik mond lan oswa mizik evanjelik? Evanjelik monchè, bon ou byen konn sa. Souvan mwen pa renmen tande rabòday. Maken plis renmen tande sa yo, mwen m plis renmen tande mizik evanjelik. Uityèm kesyon mwen genyen pou ou Maken, ou poko janm fè sa pandan nou te renmen an, pou travay w al touche, si yo peye w 10 goud lè w vini pou di 5 goud? M panse m fè sa 2 fwa, paske m te bezwen achte yon bagay, m te jis di w men tan m touche epi m te touche plis. Nevyèm kesyon mwen gen pou Rosie, kisa w pi renmen, sandal oubyen soulye? Mwen pi renmen soulye. Se pa tout fwa mwen renmen soulye, paske gen de rad w ap mete ou oblije met sandal, men gen de rad w ap mete tou, ou mete soulye. Se sa k fè w pi renmen? Soulye. Nevyèm kesyon mwen genyen pou Maken.